Today is Mother's Day, e nou vle pran ti tan sa pou nou salye tout manman. Premyeman, nou vle pran ti tan sa pou nou salye madanm nou, e ki ban nou opòtinite sa tou, nou konnen, nou kite Bondye se give us the privilege, the opportunity, but si pa t sipò yo, nou pa t ap kote nou ye a nan sans. E nou vle salye yo, madanm nou pou sa, madanm pa m, ni m konnen ni ki pral salye madanm pa l nan sans pou sa. Suzy, pou mwen menm, for every mothers that, moun ki reprezante kòm yon manman. Lè w yon manman, sa pa vle di konsa ou se ou yon pitit ki soti nan wonm, ou ka yon reprezantasyon kòm yon manman nan lavi yon moun nan sans. E m panse tout fi, m konsidere yo kòm yon manman nan sans, paske kapasite ke yo pote nan sans. On behalf of the podcast, nou vle di bòn fèt a tout manman. Nou apresye tout manman. Kontinye travay ke n ap fè a nan kominote a. Gen anpil manman k ap fè bon travay nan kominote a, k ap reprezante bon bagay. Where some I see represent mental health in the medical field and every type of field. Matter of fact, nan legliz, Niki, si fi yo pa t gen yon commitment a legliz, Niki, m kwè legliz te gentan kraze. That's so true. Se, yeah, se, nou pandan nan sijè de legliz, sa yo, m panse manman yo jwe on the big role within the church and within the life of us as men too. Especially I want to salye manman m, Roseman, nan sans. I never see a person who have much more patient than her. You know, I was, yeah, I haven't seen anybody that have that patient. I haven't seen the person that have the humility and grace. Nick. M wè gras fizikman, because when I look at my mom, and the humility nan sans. Si m gon ti kras imilite nan mwen menm. Se la w jwenn li, men. Se la m jwenn li. Se la si m gon ti kras imilite. Mwen se, ou konnen se lòm nou dirije pa pride, Niki. Si m gon ti kras imilite nan mwen menm, se gras a manman m nan sans paske m wè l fizikman jan l interact avèk moun, imilite l, care, sèvis li, nan sans. So, like, for me, I'm a person that's try, I love to serve, Niki, paske m wè manman m fè l san l pa janm complain when serving. Fatig, pa fatig, man, she served without complaining. You know, anpil de fwa nou ka, kòm gason, nou ka pran avantaj sa, nou pa acknowledge those things. Every man out there, epi espesyalman gason ayisyen yo, mete pye nou. M te ka di leve pye nou nan sans. You know, and it's a time pou nou to show that love. M konnen fèt manman ayisyen ap vin nan fen mwa, n ap vin ak yon ti lòt ti bagay. But paske nou toujou, yo poko voye, Trump poko voye nou ale. So n ap pran ti fèt manman ameriken an pou nou di Happy Mother's Day, man. Niki, your turn. Monchè, se egzakteman sa m ta pral di la, paske chak ane, m genyen pou m achte kado plizyè fwa nan mwa. Se pa paske w pa merite l non, manman. But m vle w defini pou mwen kiyès fèt w ap pran. Èske w ap adopte fèt dè mè ameriken oubyen w ap kenbe fèt dè mè ayisyen? Paske Fòk yo pran youn, wi, Niki. Fòk yo pran youn, men. Paske ane pase, m oblije. Mwen konnen tout, m pa konn tou de, but m pa selebre tou de. Manman m, ane pase, nou fin fè bèl ti selebrasyon nou nan fèt dè mè ameriken, epi lè katriyèm dimanch lan rive nan mwa me a, paske se fèt dè mè ayisyen, epi m pa di anyen, li di, o, fèt dè mè pase, m pa di anyen, m pa menm rele l menm. M di, o! Sa vle di, manman, fò w chwazi ki dat. But all joke aside, m panse manman yo merite onore tout ane a pou travay ke yo fè. Non sèlman avèk nou pèsonèlman, men nan sosyete a. Manman yo kenbe lanmou. Mwen, m toujou kwè ke lanmou Bondye ap pale, m p ap konpare l non, but sa ki pi pwòch ke nou ka wè a, se nan manman yo, man. Jan manman yo eksprime lanmou yo. Non sèlman avè nou antanke pitit, e avèk sosyete a, jan yo ap pwojte lanmou sa, jan yo gen bon kè pou wè kòman manman yo gen kè sansib. Donk nou te vle soulinye sa maten an pou nou di w bòn fèt. E non sèlman Bondye beni nou avèk de manman ki mete nou sou tè a, men li vin ban nou de madanm ankò ki ap kontinye travay la. M panse se yon benediksyon, se yon gras. E jan Jay a sot di la, si madanm mwen te opoze ke m vin pale nan mikwo a la, m t ap gen difikilte pou m te fè l. Petèt se yon lòt. Men si w ta fè l, Nicky, ou t ap worry what's gonna in the back of your mind, I say, hold on, hold on, what's going on? So, paske nou gen timoun, fò ke, like, you know, you leave all that responsibility to, yeah. Of course. Menm si w pa wè l, she's part of the job. Se li menm ki dakò pou kite afè pa l, pou pran responsablite fanmi lan nan moman m nan mikwo a. Pa sèlman nan moman nou nan mikwo a, menm pou nou fè de preparasyon, lespri nou sipoze an pè. Si nou te gon fi k ap pale nan tèt nou. Kòm lapli ap tonbe sou do tòl, Nicky. Gen nan yo ki konsa, Nicky. Ba nou di w Happy Mother's Day too. Menm si lapli k ap tonbe sou do tòl, Happy Mother's Day. Ou gen lè pa t anvi di yo, non. Yeah, ou wè se repanti, non. Si w se yon fi k ap, tankou w ap, you know, lapli sou do tòl, ou wè repanti, but Happy Mother's Day, ou konprann? Yeah. So, nou salye yo, nou di w kontinye batay la, kontinye fè sa w gen pou fè, kontinye rete nan objektif ke Bondye mete w sou tè a. Pa eseye pran plas gason, paske dènye tan sa yo nou wè se sa k ap fèt. Gon invasion la, nou pa. Fi k ap panse ke yo se gason, k ap eseye pran fonksyon gason. Nou di w Maskilen, de masculine woman. Alpha woman, se sa m tande konsa. Nou rete nan ti Alpha woman, wi. Yes, alpha woman. Gon alpha woman ki dèyè a, m di mèsi, m pa gon alpha woman. Mwen menm, m pa gon alpha woman ki te manman m, menm si the strongest woman you will ever see, that's amongst us. But yo pa janm mete tèt yo kòm alpha, yo konn kilè pou yo, yo konn kote yo ye, yo konn ki moun yo ye, yo konn idantite yo, yo afime tèt yo nan moun yo ye a. Yo pa t bezwen sosyete afime yo. You know, e pou sa li enpòtan, jenn gason k ap chwazi jodi a. Well, it's hard nowadays. M di Bondye mèsi ke nou gentan fè desizyon nou, Nicky, Bondye te gentan met men nan. Kounye a, ou pa janm konnen si w ap tonbe sou alpha. Non, se men w ap jwenn jenerasyon sa, men, mande anpil priyè. Nou, anpil priyè pou nouvèl jenerasyon sa, paske bagay yo ap pi konplike de jou an jou. Donk, nou pran ti pati sa nan emisyon an pou nou di w mèsi. Mèsi pou moun ou ye a. Espesyalman madanm mwen, Yvelie, mwen di w mèsi. Nou konprann, nou wè tout sakrifis ke w fè. Nou konprann yo. Anpil fwa m konn antanke gason nou pa eksprime sa yo nou. Men jodi a nou vle pran ti tan sa pou nou di w nou konprann tout sakrifis ke w fè, nou konprann tout moman di, tout moman douloure w yo. E nou di w bòn fèt, kontinye, kontinye avanse, kontinye rete nan liy ke w ye a, e ke Bondye kontinye fè gras nan lavi w, man. Happy, happy Mother's Day, man. E anvan nou fini, I want to give a big shout out to the single mothers, man. Pou manman yo k ap jwe de wòl yo. Ou spesyal. You're special. Tout manman yo special, but gen manman k ap leve, man, 3, 4 pitit, 2 pitit, man, pou kont yo. Pou kont yo, Nick. And yo, big shout out. Pa dekouraje. Pa dekouraje. And God sees you. Yeah, I feel within my spirit to say that, Nikki. Whoever gonna be what, God sees you. Bondye wè sakrifis yo. Bondye wè priyè ou. Bondye wè tan w ap ajenou e w ap mande èd. Bondye wè kriye ou. God sees you. Bondye wè w. Kontinye. Menm si li lou, chaj la lou, rale pye w, mete l devan. Paske there's a bright light ahead for you. There's a bright light ahead for you. So, m te vle di sa, Nikki. Ankò. Amen. Nou di nou mèsi, manman, pou tout manman nou pral rankontre, nou rankontre deja, nou di w mèsi, mèsi. On behalf of your children, on behalf of your sons and daughters, we say thank you to you. Because si se pa ou menm, nou pa t ap kote nou ye a. God bless. Sa k nan panse w?